rele m konsa nan telefòn nan la? Ou gen pwoblèm a madanm ou? Manman fanm la renmen m wi atis. A wi, sa se yon bon bagay. Sa vle di ou pral byen viv. Tony m pa pale w manman fanm lan renmen m li apresye m non. Manman fanm lan vle m pou nonm. Mwen vle ede ou Ziggy, premyèman, mwen ka ba ou yon bèl kay, yon bèl vwati, e mwen kapab ba ou yon biznis pou pa travay ankò ake mouche blan pou ap rele blan yes sir. Manmi m pa konn sa pou m fè m pa tande Ziggy m pa gen kontwòl Ziggy manmi bagay yo vire nan menm manmi. Se de moun ki vle ki marye. Si w wè Ziggy chanje de karaktè, bouk la pa sou maryaj ankò. Oh my God! Manman! Oh my God! Oh! Manman! Ou menm ki banm sa? Ou sou menm kabann non mwen manman! Cindy, se pa ma faute chérie. Se pa fòt anm, se lanmou. Manman, mwen envite w pou vin nan maryaj mwen. Epi jodi a, ou vin ba ou sou menm kabann ak nonm.